Salut tout le monde! Bienvenue dans Lady Classe, le show le plus classique du cadran, kote nou fè tout bagay avèk klas e elegans. Avan nou fè priyè, nou konnen ke pataje live la mwen silvouplè. Jodi a, nou wè ke mwen anndan nan laundry room mwen, m ap fè lesiv, nou pral pale de lesiv. Men avan m antre nan lesiv la, m ap ba nou detay, avan m antre fon nan lesiv la, se yon emisyon ki ka petèt fè an 3 fwa, paske m ap montre nou kote mwen pratike, kote mwen fè avèk timoun mwen, m ap antre nan tout istwa lesiv avè nou, tout sa, epi n ap pale de machin a lave, de lesiv nan tan lontan, epi pou n kontinye. Donk, ou menm ki anba live la la, ban m yon ti tan, m pral fè yon priyè, epi n ap pataje live la pou mwen, silvouplè. Mèsi. Granmoun kon timoun kapab swiv li. Se yon emisyon ki bay anvi. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Ok, mèsi. M retounen back ankò. M pral fè priyè avè nou. Epi aprè sa, pou m pase nan salitasyon. Answit, m ap pase tout moun ki potko wè salitasyon avan. Se Lady Chak avè nou jodi a. N ap pale de faire la lessive, laver à la main. N ap pale de istwa sa. M ap fè yon ti priyè avè nou. M prepare priyè a pou nou an anglè. M ap fè l an anglè e an fransè. Jis ban m yon ti moman. Ok, mwen di konsa ke, ok, let me do it an anglè first. Let ask our Lord for more blessings, seeking for forgiveness because we are sinners, courage to accept what we cannot accept. We need love, peace, and Lord, we are grateful. Thankful, amen. Nou mande Bondye pou plis benediksyon. N ap mande padon paske nou se pechè, nou tout peche. Epi nou mande Bondye kouraj, fòs pou n kapab aksepte tout sa ke nou pa ka aksepte. Epi nou bezwen lanmou lakay nou, nou bezwen lapè, se sa k pi enpòtan. Epi n ap di Bondye mèsi, amen. Tanpri, ou menm ki poko anba live la, pataje live la, ou menm ki fèk parèt anba live la la, w ap gade show ki pi klasik, kòm mwen te di nan kadran an, Lady Chakla Show, n ap pale de laundry. Donk, ou menm, pataje live la. Donk, jodi a la, mwen anndan laundry room mwen, jis ban mwen yon minit pandan n ap gade a la, paske gen bèl bagay pou n rense zye nou, pou n gade. Nou menm ki pa renmen chaje kwen ke nou fè laundry, nou pa oblije gen yon chanm konsa, byen ke li pa vrèman gwosè ke m ta renmen an, pou m ta mete sa m mete ladan li, men ou menm ki pa renmen sa, w ap mete mwen ke posib. Pataje, m ap ba w ti tan la pou pataje emisyon an. Jis ban mwen yon tan pou m ka rantre de twa enfòmasyon ke m gen pou m ba nou, answit m ap kontinye avè nou. Dakò? Mwen tounen, ou menm ki fèk parèt anba live la, pataje live la pou nou, pataje, li p ap twò long. L ap trè kout, m pral pale avè nou de lesiv jodi a, gen bagay ki trè enpòtan. Dakò, sa m t ap di nou ankò, m di tout moun byenveni, m ap salye tout moun nan fen emisyon an, gen yon zanmi fidèl emisyon an ki gen fèt li, fèt danivèsè de nesans li, m ap montre l. Kounye a nou chanje yo, bagay yo enpe, donk m ap pase dirèkteman nan sijè a. Nou konnen ke li trè enpòtan. Anpil nan nou ta ka di, m ka di konsa ke san, m kwè sa se te yon, se kopye m te kopye l yon kote, m ap di li, la lessive n'est peut-être pas amusante pour quelques, men listwa la li trè fasinan. Mwen menm m ka di w ke mwen renmen fè lesiv, m pa renmen repase. Donk, yo di w konsa ke te gen yon fwa, m gen lòt atik ke nou bezwen nan lesiv la, m ap pote pou nou aprè. On seri de bagay ke nou te wè, m ap pote l pou nou aprè. Donk, m ap montre nou sa ke m gen la a toujou. Te m eseye mete telefòn mwen an sou Facebook pou m kapab wè de tanzantan si gen yon moun ki ka mete yon bagay mwen dakò pou m ka wè. M ap eseye desann volim sa a. Donk, moun ki la a deja, m tou wè, m ap salye yo tout, Soria Gaspard, Rosita Paz, Ana Lalu, Sajine, Stacy, Ania, ok. Donk, mèsi pou tout moun ki renmen Laundry Room Décor la. M ap salye tout lòt moun yo aprè. Le petit Gabriel, mon amour, se ou m te salye an premye. Mwen gen Steve ki avè m k ap opere. et ma fille Annabelle. M ap eseye al dousman, lè m eksite, mwen pale vit, so m al dousman. Merci tout le monde, paske yo pa vle m salye moun o kòmansman, yo vle ke m salye l alafen. Mezanmi fidèl yo toujou la, fò m fè sa. Pataje live la, trè enpòtan. Donk, yo di konsa ke te gen yon fwa, mwen te gen planche a la, m pa vin a planche a, men nou ka petèt imajine, m ka petèt di sa, se yon planche li ye. Yo di te gen yon fwa, te gen yon planche a lave an metal, donk te gen planch, epi te gen metal la. Epi te gen yon pen de savon, m gen savon sa a, Ayiti, moun ki konnen, savon Rosita, ok? Se pa savon Rosita Ayiti a, m pa konn si gen savon sa a toujou, se yon savon m manke, te gen blan, m sonje, te gen jòn sa, sa se bon sant, menm sant avèk savon Ayiti a, moun ki te konnen. Nou pa lave avè l ankò petèt, men gen anpil moun ki lave avè l, ok? Answit, m ap montre rès, au fur et à mesure, m ap montre ke sa m gen la, ki tipikman nan lesiv ayisyen ke m kenbe. Donk sa a se yon pen de savon, yo di ke l rele paske l fèt fòm yon pen. Donk se li ke yo te konn kòmanse, se li ki pi ansyen nan sa yo te konn itilize pou savon. Li te di, epi avèk dlo cho, se te fason ke yo te ka atake lenj, atake rad pou lave. M poko ap montre l kounye a. Ok, men l parèt anlè a la. Donk, m eseye fè sa. Donk, sa se planch lan ke nan lòt emisyon, mwen gen youn ke m pa ka jwenn li la. Mwen te gen yon ansyen planch, tipikman, sa k sot Ayiti a, yon moun ki te fè m kado li. Mwen pa konnen, petèt nan demenaje m pèdi li, paske m pa gen bwat lakay mwen k rete k pa fèmen. Men, sa a, se, ou ka jwenn sa sur le marché, achte. M pa pral fè reklam pou pèsonn sit, men m konnen nou tout, nou konnen kòman nou ka jwenn enfòmasyon nan entènèt. Mwen pa pral, m pa bezwen di sa, men se jis pou m montre nou ke se sa ke m jwenn, ki pi komen la, ke nou ka jwenn la. Donk, kounye a la, yo di w ke imaj sa a, nan kèlke vil de pwovens, se imaj ki kourant pou fè blanchi rad. Paske mwen pa t vrèman konn al nan rivyè lè m te piti, men mwen konn ale nan sans fann avèk moun lakay mwen, se yon bagay mwen renmen. E m sonje ke gon gwoup, nan youn nan gwoup sou Facebook ke m fè pati de gwoup sa yo, mwen gen yon pakèt foto ke m ap vin avè yo nan lòt emisyon, paske foto sa yo se foto w jwenn nan gwoup, sa vle di ke si se nan yon gwoup li ye, yon gwoup piblik ke m fè pa de gwoup la, m ap pataje li, epi lè sa m ap di nan ki gwoup ke m jwenn li. Paske mwen pa pral pran foto ki make copyright pou m pran sa ke m pa gen dwa pou gen dwa dotè pou pibliye l, men si se nan yon gwoup, se sa k fè lè se yon gwoup ou fè, fò w chache konnen petèt enfòmasyon yo trè byen. On foto pataje nan gwoup, tout moun ka pran nou pataje l paske pa gen copyright nan sans sa, e m pral chèche konnen nan gwoup la tou, èske gen copyright. Donk, te m eseye desann, l ap fè kakofoni nan zòrèy mwen, te m eseye desann sa. Dakò. Donk, yo di konsa ke lontan, moun te konn pote lenj yo, rad yo, nan rivyè oubyen nan wiso pou lave. Yo te konn itilize pyè, m te pran pyè la la, m bliye li anba a, paske m gon pyè ke m achte an Ayiti, nan yon kote ke yo t ap fè penti, yo mete penti sou wòch sa, mwen toujou itilize l, men se menm jan de wòch sa yo ke moun itilize pou fè lesiv, dakò? Lontan, ou bat li. Donk, yo di konsa ke se, yo te itilize planch lan kòm surface à recurer, kòm lè m t ap pran klas nan bat, nan sa m ap di a la, nan afè de laundry, rad, eksetera, yo di recurer paske se te an Frans li te ye. Donk, recurer a, yo di ke se, lè m gade tèm nan pou m tradui li pi byen pou nou close to kreyòl, se nettoyer en frottant. Donk, ou menm ki petèt ka gen yon lòt definisyon anba show a, ou welcome pou bay, si w gen yon lòt non ou konnen ke w ka di ot ke recurer a, m ap byen apresye sa. M konnen ke LDR, m bliye salye w, ou menm ki gen emisyon, ou ka bay non an an espanyòl tou, ou gen dwa di sa tou. Donk, se fwote, yo di an anglè scrub. Donk, ou lave vètman nan rivyè la de manyè nòmal, epi nan anpil rejyon jiskaprezan la, tèt ou ap parèt, nan anpil rejyon jiskaprezan ki mwen devlope di mond, yo toujou, menm rejyon ki pwospè yo, yo toujou itilize lavaj a la men. Paske mwen kwè resamman, sa ka gen 4 an de sela, mwen te ap fè yon rechèch, mwen kwè ke gen kote aktyèlman la, an Amerik di Nò, ke yo fè lesiv a la men. Donk mwen, nou, n ap chache petèt n ap jwenn li nou menm, paske nou konnen tout enfòmasyon, akoz de entènèt kounye a, tout enfòmasyon sa yo trè à la disposition de tout moun. Yo di konsa ke lavaj sa a te pousuivi jisko diznevyèm syèk. ou nan plis, nan zòn riral yo, e menm lòske, pa egzanp, m ap pale de peyi nò ki gen tanperati, ki gen sezon yo, yo di menm lè ke flèv yo te jele, yo di tach yo, lè y ap al lave lenj yo, rad yo nan rivyè, gwo bagay ki sal yo nan rad la, yo fwote l lakay la paske flèv la jele, yo pa vle pran twòp tan, yo pran tach sa yo, yo itilize, yo netwaye, kòmanse avè l lakay, epi yo fini avan y al transpòte li nan rivyè la. Nou konnen ke outi espesyal sa yo, oubyen des outils spéciaux ke m sot montre, ki pou fè lesiv la yo, alamen nan rivyè la, m sot montre w yo. Answit, gen lòt ki vin ajoute, e lakay mwen, m toujou tande moun ap pran plezi avè m, mwen gen prèske tout, mwen gen Geralda, ke m pa wè nan emisyon la kounye a, m pa t gentan tcheke. Donk, se ke li, m konn fè l voye digo mwen, la kwè m gen digo la, mwen gen amidon la, e kwè m si w vle, an ete, m ap fè yon emisyon pou nou kote m ap fè lesiv deyò, e sa k fè ke m pa ka rete nenpòt zòn paske yo ka pote plent pou mwen, paske m renmen sistèm sa. M pa t leve ladan l lakay mwen. Lè m te piti, m pa t konn fè l. Men lè m granmoun, mwen pran plezi ladan li. Oke, mwen vrèman pran plezi, m renmen pou ap lave rad la alamen, pou mete amidon, pou ap seche l nan solèy. Donk, mwen fè sa. Donk, foto sa a, se yon foto ke n ap di Steve ankò mèsi. Moun ki konnen m ak Steve, Beyambi, si manman l ap gade m la, mèsi. Donk, foto sa nou wè a, se youn nan foto ke m te ka jwenn. Sa se sou yon sit ke m te jwenn li, m pa sonje ki kote, oubyen nan yon liv ke m te pran li. Donk, se youn nan foto kote moun te konn ap lave nan lontan. E mwen pa vrèman renmen imaj la. Poukisa? Paske m kwè se yon timoun ki nan imaj la. Nou menm ki ka wè l la, m pa ka wè l byen. M kwè ke se yon timoun ki nan imaj sa la. Dakò? Yeah, so, donk se sa, m ap kite foto a pase. M t ap eseye tcheke de tanzawot pou m wè si gon moun ki di yon bagay sou paj mwen an. Donk, se sa ke m pale de lavaj a la men an, ke m di m pa t konn fè a, m ap fè l pou nou an ete, petèt lè l fè trè cho, oubyen lè ke m al nan Florid, ke m ka lave a la men, m ap fè sa pou nou. Epi mwen mete rad la, kote a gen lakou fème, m espere pa gen HOA pou moun pral anmède w, pou di ke o madanm sa ap tann rad deyò, li trè lèd, men se m pa ka viv nan mitan vil paske m renmen sa. Oubyen m tann li anndan lakay mwen sou eskalye. Dakò. Donk, ou bezwen yon bat, ou bezwen yon planche pou bat rad la, oubyen pou fwote. Donk, gen planche sa a toujou, se menm modèl la, sa nou wè ke m fè la a. M te wè, nou wè ke m montre nou yon planche avan, men sa k te gen ann Ayiti a, li te gen yon manch, li te vrèman trè bon, paske m renmen ansyen bagay sa yo, ke m gen yon pakèt bagay lontan lakay mwen ki sot Ayiti, menm kochèt pòt nou konnen lontan ki te genyen an, m genyen l. Se jis pou m montre nou kòman ke m vrèman renmen, e m gen yon lè pou m fè yon chan, m gen yon mize k ap anndan lakay mwen, m ap mete tout sa yo nan yon chanm ki gen antik, ansyen bagay sa yo, e m al nan antik store yo, m al achte yo. Donk, te gen planche sa a ke w bat rad la, oubyen w bat li a wòch. E m sonje ke m wè moun ki fè l bò lakay mwen, espesyalman lè m te konn al Lafewone, paske mwen pa t konn wè li, mwen menm Flon, m pa vrèman sonje te gen rivyè ki Flon, ou menm ki Flon, te gen petèt, m pa ka sonje non, men m konnen Lafewone te gen Radiyès, te gen lè m al ka tonton m, ka kouzin mwen, epi n ale, epi nou wè bèl plezi sa yo, n al nan bò dlo. Donk, se sa. Donk, nou bat li, oubyen wòch, gen granmoun jiskaprezan k fè l an pwovens. Donk, sa vrèman, yo te itilize sa pandan dè syèk, e yo di w ke sa konn on jan abime tisi an, oke? Donk, se sa k fè ke petèt ofiramezi moun ap panse, ap reflechi, epi yo vin fè lòt fason pou yo fè sa. Donk, kounye a nou wè machin a lave, sa un petit peu, pa twò twò resan, sa ka gen 4 an, yon machin a lave ka gen 4 an, donk nou konnen ke ofiramezi y ap mete lòt bagay nan modèl yo, donk, men gen ki gen, donk n ap pral pale de machin a lave kounye a, yo te envante nan ane 1850, men askilparè yo menm di ke petèt nan kòmansman 1800, paske 1850 se nan, ou ka di nan mid 1850, men nan beginning nan, nan 1800 yo gen lè te genyen deja. Donk, moun yo kòmanse fè lesiv depi ke, yo di w konsa ke premyè machin a lave a te envante nan ane 1850, men moun yo kòmanse fè lesiv depi ke yo te fin pòte des feuilles de figuier. Donk, ou menm ki anba show a, m ap wè si w ka jwenn yon foto fèy figye pou poste pou mwen. Dakò? Donk, ou menm ki vrèman, m leve nan tout moun, m leve nan vrèman pwotestan, kòm mwen di nou, m leve nan bon jan pwotestan ann Ayiti, bon jan kretyen an, m pa t gen zanno anyen. Donk, m se moun ki te fè Labib, m te ka ba w Labib pa kè, m te fè tout sa k nan Labib, manman m te fè m konprann ke se prensip pou fè, se aprè w vin konnen ke se nan Labib granmoun lakay ou pran l. Donk, fèy de figye, moun ki konn istwa, k konn Labib ou byen, se Adan e Èv te kache kò yo, kache nidite yo avèk fèy de figye. Donk, e fèy de figye a, li gen anpil vèti medisinal, anpil byenfè. Yo di w li ka ba w enèji, li bon pou dijesyon, li anti-enflamatwa. Donk, premye vètman ki te konn gen moun yo te konn bare kò yo, se ak fèy de figye. Lè sa yo pa t konnen. Dakò. Si m jwenn li, men nou menm, nou ka mete l anba cho a, li ka share li pou mwen tou. Se sa. Donk, lè moun te konn mete fèy de figye nan tan lontan, pa t konnen lave. Se aprè sa ke moun yo vin kòmanse ap mete rad sou yo lave, tisi, eksetera, avèk koton, yo lave. Ok. Donk, savon ke m sot moutre nou la, men yon won, men sa ki an fòm pen an. Donk, petèt, si yo t ap rele sa, pa t gen sa an Ayiti. Yo t ap, m poko rive nan stad sa, men pa de pwoblèm, li mèt kite li la. Donk, m panse yo t ap rele l dounòt paske l fèt an fòm won. Li pa dounòt paske dounòt, m kwè se lè l gen yon twou o milye li. Men kòm li tou won, m pa konn ki non yo t ap rele li lontan. Men sa a se pen, sa se, petèt m ta ka di dounòt. Donk, yo di w savon an, non li, yo jwenn non savon an selon ansyèn lejann womèn, ki yo di w ki soti nan Mon Sapo, se kote yo te konn fè sakrifis bèt. Epi yo di konsa ke lè lapli tonbe, melanj dlo avèk grès animal la avèk san an, li vin fonn, li vin fè yon sòt de bwa nan tè a. Yo di vin fonn, li vin fè yon sand de bwa nan tè a, nan tè ki argileux a, nan sòl argileux a, tout au long de Tibre. Nou konnen Tibre la se rivyè la, m kwè. Si m pa di li sa, petèt m ka manke pati sa, ou menm, m toujou di sa, gen de fwa lè m fè rechèch mwen, lè se sa ke m jwenn m ap pale, m ka petèt pa ba w li dirèkteman jan l ye a, ou menm si ke ou jwenn enfòmasyon mye, ou konnen istwa la trè byen, mwen ba w opòtinite pou mete l anba emisyon an pou mwen. Donk, yo di konsa ke yo te konstate ke medam yo, paske nou konnen ke tach menajè, domestik, jan yo rele l sa, se youn nan tach domestik, donk nou konnen ke kounye a gason lave, men nou konnen ke se fi ou menm, anpil nan nou pa renmen lè gason ap lave rad nou. Moun ki gen mari oubyen ki gen menaj ki vrèman alèz avè yo, nou prefere lave. Tankou mwen menm, m konnen m se yon moun ki yon ti jan patikilyè, kòman yo di a. Donk, m pa pral kite moun lave rad mwen. Mwen, kèlkeswa bonbon, se mwen k ap lave, se mwen k ap lave pa bon, paske m konnen m fè l trè byen, m renmen sa. Pa kont, mwen ka kite w repase pou mwen. Donk, yo di w ke medam yo konstate ke melanj darjil sa, li vin rann lavaj la pli pwòp avèk mwens efò. Donk, savon te vin a baz de cendre, yo te itilize l pou yo te, avèk baz de sann, grès oubyen duil animal, yo te raman itilize l nan lèzane 1700. E li te difisil pou jwenn si ou te pòv. Sa vle di ke se moun ki te fòtine yo, moun ki te gen lajan yo, pou te kapab jwenn li pou itilize l nan lèzane 1700. E yo di ke yo te itilize l inikman pou lite kont lè tach. Epi, e pa, yo pa t itilize l paske li te koute kòb, donk yo pa ta ka pran l pou yo lave tout rad avè l. Tankou nou menm, pa egzanp, nou gen savon espesyal ke nou lave yon seri de rad, se sa m fè. Gen savon m lave dra, sèvyèt, eksetera, gen savon pou m lave rad mwen. Donk, tankou nou menm, lè sa nou wè ke nou pa pral itilize yon savon ki chè pou n mete nan dra, pou n mete nan rad la. Dakò. Donk, m sot ap pale de dra, yo di w tach dra sal yo, yo te trete yo à la maison d'abord, avan ke yo transpòte yo nan rivyè. Yo tranpe lenj lan, nou, anpil nan nou fè sa, si nou remake nou gon bagay ki un petit peu sal, nou tranpe li. M fè sa, mwen tranpe li. Okontrè, sa mwen, m gen pou m mete yon videyo de laundry room nan m fè nou wè, men kwè m si w vle, si m gen posibilite, mwen gen yon moun ke, ki ka fè emisyon an, ki ka, si m gen posibilite, mwen ka petèt chanje, ajoute, paske m ta renmen gen yon lavabo nan laundry room mwen an, paske m tèlman renmen fè sa, m ta renmen gen posibilite pou m lave rad la. Si se rad ki sal, byen ke nou pa gen twòp, twòp bagay ki sal, nan yon kwen. M pa gen sifizamman kwen, paske lè m mete l la, m p ap ka mete tab a repase a. Donk, tab a repase a pliye, lè m ap pase, repase, m mete li, men kounye a, mwen kenbe l nan klozèt mwen kounye a. Donk, m ap fè foto aprè emisyon pou nou, videyo laundry room mwen an pou nou ka wè. Dakò. E m ap, avan emisyon an fini tou, m ka pale de de, twa pyès ki nan, atik ki nan laundry room mwen an. Donk, ok. Epi nou kounye a la, nou itilize fason sa yo di pou nou blanchi rad. Se savon an pwovens lan, sa jan m ap di nou an, oubyen nan zòn riral yo avèk wòch la, pyè la, avèk bwa a, planch lan, nou itilize l pou nou blanchi rad. So, lavaj, e sa k fè m di ke dèfwa enfòmasyon yo ba ou lè w pran nan plizyè sous, dat yo gen dwa pa koresponn, men nou toujou konnen ke se konsa bagay yo ye, gen yon seri de istwa nan sa k pase lontan, li difisil paske chak moun ki fè rechèch pa yo oubyen istoryen ki kouvri tèl bagay, yo jwenn yon dat, dèfwa yo konn ap fè ti difikilte avèk dat la. Paske yo di ke lavage à la machine remonte aussi loin que dans les années 1700, alòske sa m te di avan an prouve le contraire, ok? Men yo di ke peu de gens avaient vu une machine à laver. Donk genlè se petèt sa ki fè ke yo pa vrèman pale de sa twòp. Oubyen ki te ka itilize l tou. Nan ane 1800, se Anabelle k ap fè m ri. Nan ane 1800, li te itilize par des institutions privées, telles que lopital, telles que yon seri de gran kote, gran mezon prive, etc. Se nan se kote sa yo te konn itilize machin a lave nan epòk sa. Oubyen yo di w moun ki rich anpil yo, vrèman, vrèman rich yo, petèt yo ka di ka wa, ka rèn, petèt m pa konnen, men yo pa bay presize kay kiyès li te ye. Donk, kòm nou di ke se yon tach domestik, lave rad la, ki youn nan tach domestik kòm tach ki pi ansyen ke lòm konnen. Li pran tan avèk enèji, paske se yon bagay ke m sonje lè m te piti, nan demwazèl mwen, w ap jwenn moun, si w menm ki abitye al an pwovens, espesyalman lè pwovens ou prè kapital la, ou lekòl Pòtoprens, epi ou fè wikenn ka manman w, si w gen chans sa a, moun toujou panse ke y ap pale w mal lè w pa nan chita nan lave. Donk, se konsa l te ye ann Ayiti. Donk, m pa gen enpresyon, m panse moun yo vin plis evolye kounye a, yo p ap fè sa. Donk, si w pa konn lave, lè w ap fwote yon rad, donk, okontrè, m ap chache wè si m gen yon moun k ap voye yon videyo pou mwen pou lè m ap fè lòt emisyon an. Lè w ap fwote rad la byen fwote, fò ou pije l yon jan epi pou dlo a vole pou l fè yon bwi. Donk depi w pa fè l konsa, ou pa konn lave. Donk se yon bagay ke m pran anpil tan avan m fè li, mwen te fè l tou. Donk lè w fè l, se lè sa yo konsidere w kòm yon ekspè. Donk, m te fè sa, m renmen li. Kòm mwen di w se yon bagay m renmen anpil, li mande enèji pou w aprann fwote a men w, epi pou w ap pije li, pou w ap fwote yon gwo dra blan. Nou sonje Lè m te piti, m ka di sa, moun ki te gran pase m yo, yo te konn, medam yo te konn itilize lenj. Nou menm k ap viv an pwovens, ki te abitye, m ka di sa, m pale de Leyogàn. Donk, se lenj lan, se yon bagay ke ansyen granmoun yo te konn kouri dèyè moun, paske lè yo fin lave lenj lan, sa yo met sou yo a, fò l blan. Si l pa blan, lè yo lave li, m konn ap pase nan rivyè, mwen wè medam yo lave lenj yo, li blayi sou wòch, li trè blan. Donk, se yon bagay y ap pale w mal, y ap di w malpwòp, se koutim nou, se pa yon bagay ke nou bezwen wont de li. Donk, se konsa nou te leve, se pa pale m ap pale nou mal, men se sa nou te leve, nou te jwenn. Donk, li te, Anabèl k ap ri mwen, li te fè ke nou, yo pale nou mal pou sa, moun ki te konn itilize lenj, mwen menm m pa t nan pozisyon m te itilize l, men mwen te konn wè moun ap fè li, li vrèman trè blan. Donk, yo di w ke lontan lontan, pa t genyen machin endistriyèl, pa t gen lesi, se te yon santral vapè ki te genyen. San konte ke lenj lan, matyè ke yo te fè lenj lan pou lave li te yon ti jan loud, li te fè li vin trè difisil avèk men moun k ap fwote, paske li te fèt avèk gwo koton ki vrèman wòf. Donk, li te difisil pou lave rad sa yo alamen, espesyalman moun k ap fè travay ki fè rad ou sal plis toujou. Donk, li pran plis tan e ou imajine w moun ki te an chaj de fè lesiv lè sa a, moun sa yo te bay anpil pwoblèm. Donk, M te sipoze mete emisyon sa nan Instagram pou m te fè live tou, bon m bliye sa jodi a l two ta. Lè m ap fè lòt la, m ap fè sa. Yo di ke sèl machin ki te fè objè de anpil atansyon, Se te nan 1789, an 87, se te Le Lavoir d'Edouard Bettany an 1787. Ok, dakò. Pataje live la, silvouplè, pataje, li trè enpòtan. Donk, yo di ke li te fonksyone inikman pa presyon, pa opozisyon, pa lak desoraj. Lak desoraj la, m kwè an anglè w ap di l spin, ou wè lè machin nan ap spin, machin nan seche a, donk sa vle di ke tout bagay sa yo fèt nan kòmansman. Donk se tounen esoraj la pou debarase dlo a de li menm. Donk se avèk fòs sa a ke yo te itilize lontan pou machin sa a, e sa k fè yo te pale de li anpil. E nou wè ke jiskaprezan, m renmen machin a lave ki genyen vit. Nou wè pa m nan la, li gen vit, pòt la vitre. M renmen sa. Gen, sa se front load la ke m gen. N a pral antre nan sa plis detay aprè. Epi gen moun ki gen top load la tou, m a bay non an an fransè. Donk, si ou gen front la avèk top la, kèlkeswa sa m gen, mwen toujou fè an sòt ke mwen jwenn glas la, paske mwen renmen pran plezi pou m ap gade rad yo k ap lave. Mwen renmen sa anpil. Donk, oubyen lè rad la ap seche tou, l ap tounen, mwen renmen gade sa. Donk, yo di nan fen, sa yo te remake nan ak desoraj la, nan lè machin nan ap spin, machin ki te de Edouard Bettany an, yo wè ke l domaje rad yo. Donk, lenj yo. Se sa k fè jiskaprezan, ou wè gen de lenj ou met nan machin, li toujou ap domaje, ou wè ke sa depan de machin ou genyen, sa depan de jan w lave li, se pa tout rad ou ka met nan machin, n ap pale de sa pi devan, ki tisi k ka lave, sa k pa ka lave, dèfwa yo ka di w ou ka lave l, ou ka petèt pa ka lave l tou. Donk, se sa. Nan fen 18èm syèk, te gen lòt moun ki te vin ap fè konkirans, sa yo rele rival la, ki te fè envante machin tou, yo te konn ap fè piblisite pou yo, ki te gen menm parèy machin avèk menm, paske se konsa bagay yo ye, youn fè epi lòt ap kopye yo fè tou. Te gen de modèl sa yo ki te vin nan konkirans avèk mesye a. Se te Robertson oubyen Rogerson an 1780 e Séguier, m ka pa pwononse l byen, an 1782. Donk, yo te similè epi yo te adapte avèk yon konsepsyon ki te gen tanbou rotatif. Tankou, pa egzanp, sa m gen la kounye a, se sa k fè yo di tanbou rotatif la tou, se petèt menm bagay la. Ou tande yo di w spinning, eksetera, tout spin. Men sa li menm tanbou rotatif, ou wè ke lè l ap vire, l vire nan sans sa, nan direksyon sa l vire. Ke l vire konsa, ke l vire konsa, men tanbou lan ap wote. Yo di w ke sa ki te nan lopital yo avèk lòt enstitisyon prive yo, se te yon amelyorasyon ki te vin pòte nan endistri lavaj la, paske lè vin gen sa, tout moun ka achte yo, te gen amelyorasyon. Donk, ikonpris de planch a rekire a ke m sot di nou an 1797 la, ki rete jiskaprezan méthode de lavage, pa jiskaprezan non, pli popilè jiska tan sa a. Dakò? Donk, se sa ke m te pote pou nou pou emisyon jodi an la. Avan ke mwen pase, m pral fè montre nou bèf de girl la, men m gen atik yo ke m bezwen montre nou. M montre nou savon an deja. Ban m wè kisa m wè si m gen tout sa m te gen pou m pale avè nou, ok? Mwen gen sa kounye a m pral montre, m pral montre nou ke laundry mesh bag la, ki se sak a lenj an filè. Donk, lè w ap lave ti bagay ki delika yo, ou lave li, ou lenj ki delika yo, tèlke, mwen menm m pa lave tout lenj delika nan machin, byen m fè alamen. Donk, ou itilize li, li pwoteje l, li anpeche ke li kole avèk lòt pou l dechire. Dakò? Epi, sa se pou piti, sa a se pou gran. Si w gen gran, ou bezwen lave. Donk, ou ap lave pi gwo rad, ou konnen ke li ka domaje nan machin a lave a, epi ou itilize sa yo. Sa ke m itilize ankò, ki trè bon, mwen m pa p montre non an, se baking soda, ki se poud bicarbonate de soude, ki trè bon, m itilize l nan laundry m, sa depan de sa m ap lave a. Answit, mwen itilize vinèg, dèfwa, sa depan, nan laundry ou. Gen eau de javel, ke m pa montre mak, m pa vle montre mak la, donk, e pa tout moun ki renmen itilize l, paske ou konnen ke mwen, mwen pa itilize l, men kòm li fè pati de lesiv, m montre li, paske Anpil moun remake sa, lè w mete sa yo rele, li pa rele Clorox, Clorox la se yon mak ke li ye, men nou, piske nou abitye avèk mak la, nou di Clorox, men se yon mak li ye. Donk, eau de javel la, pou blanchi rad la, li fè rad yo vin pi jòn okontrè. Ok, mwen te fè yon emisyon sou lave asyèt, donk m kwè m pale de sa deja. Mwen genyen Digo. Moun ki konnen Digo an Ayiti, sa se Geralda k voye pou mwen, m genyen depi lontan, m toujou genyen pakèt Digo. Donk, on lòt ke li voye pou mwen, ke m ap chache bwat la pou m montre nou, li menm, mwen te mande l Digo. Mwen pa sonje si se li k voye sa pou mwen, si se yon lòt moun ki te voye l mwen sot Ayiti. Men, bwat la, paske m pa fè piblisite pou pèsonn mak, so ou menm ki konnen w ap konn si w konn sa, donk m pa konn si se pou lave sa l ye, men mwen genyen l, mwen pa itilize l paske m pa vrèman konnen ki sa li ye, m kite l la jiskaprezan, m pral eseye li li pou m wè egzakteman ki sa w ka fè avè l. Epi, mwen genyen amidon. Donk, men bwat amidon mwen. Donk, an ete, mwen bouyi dlo, m fè amidon an. M ap fè sa pou nou nan yon emisyon espesyal menm sou YouTube, kote m fè l egzakteman jan nou konnen ansyen granmoun te konn fè l la. Mwen pran amidon an, mwen mete li, m mete dlo a tankou w ap fè labouyi amidon an, epi w fè l fonn, epi lè l fini kuit, ou mete yon kivèt dlo, epi w tranpe amidon an ladan li. Sa k fin kuit lan, tankou labouyi an, men san sik, ou konnen se kuit ou kuit li, epi w mete l nan dlo a, answit ou fin lave rad ou, espesyalman l bon pou rad ki len, avèk rad ki koton, epi ou tranpe l ladan li, epi ou tòde li, byen tòde, answit ou mete l sèch nan on sèso. Men lè w tann li, paske se tann nou rele l Ayiti, mwen tann anndan kay. Men yo di w ke lè w tann li, m remake sa, m te gen yon kote mwen te abite, lè sa a m te gen posibilite pou m te ka tann rad la deyò nan lakou mwen. Lè w tann rad avèk amidon deyò, depi m kwè l 6 è edmi, 7 è di swa, sa yo rele, m pa konnen, m bliye kòman yo rele egzakteman tèm sa, lè l 6 è, 7 è di swa yo. W ap wè dlo amidon vin yon jan koule nan rad la. M wè, m konnen ke se pa sèlman di yo di sa, m fè eksperyans lan ke mwen wè sa mwen menm. Donk, m toujou tann li anndan kay oubyen si m tann li deyò, vè 5 è yo, mwen gentan rantre l anndan avan ke lè solèy la ap kouche, li kouche sou li deyò a. Donk, se tout sa ke m pote nan rad yo pou nou. Answit, aprè, lòt emisyon k ap vini an la, m pral pale de tout, paske gen anpil nan nou ki gen pwoblèm, e pa tout moun ki konn fè laundry. Gen moun k ap fè lesiv, ou pran tout rad ansanm ou mete, ou mete koulè, light color yo, ou separe yo, sa ki koulè pal yo, ou mete yo apa, ou mete koulè fonse yo, ou separe yo. Answit, ou gen timoun tou, fè timoun fè sa si w bezwen aprann timoun nan. Ti gason m nan, m kòmanse fè l fè laundry depi trè lontan. E sa k fè nan foto emisyon sa, ou wè se li ki avè mwen, li gen emisyon l fè laundry. Donk, ou separe yo, epi ou pa melanje koulè fonse avèk koulè pal, blan yo lave pou kont yo. Epi, pa egzanp, si ou menm ki gen anpil souvètman, olye ke w melanje souvètman avèk rad nòmal ou, ou ka fè yon machin souvètman. Si w gen pati nan machin ou ki gen anba ke w ka mete souvètman apa, oubyen si w vle lave l alamen tou, ou fè l tou, sa depan de ou. Epi si w gen ti bebe tou, m pa konseye w lave rad ti bebe avèk rad pa w, paske m pa t janm fè sa lè timoun mwen yo te piti, li pa vrèman bon pou w ap lave rad granmoun avèk rad ti bebe. Rad ti bebe a sipoze lave separeman. Menm lè timoun nan ap monte sou w, l ap kouche sou w, l ap kouche sou kabann ou, men li mye pou lave rad timoun nan apa. Donk, mwen di nou mèsi pou nou menm ki tande m la. M pral pase avèk birthday girl la. Nou pral di happy birthday to Jessie. Se yon fanatik fidèl de emisyon an. M montre li. Dakò, donk men li la, malerezman ke foto a pa ka parèt gran, ban m wè si m ka fè li parèt gran, ban m eseye. Ban m wè, oh, pa gen posiblite pou l parèt pi gran. Donk, m panse ke n ap wè li, nou di Jessie happy birthday, premye birthday l nan konfinman, paske pa tout moun ki gen posibilite, ki gen birthday ki jwi, m gen enpresyon, disi mwa k ap vini an la, tout moun an jeneral gentan pral gen 1 an. Donk, tout moun ap gen birthday nan konfinman an. Donk, li trè difisil pou moun di yo pa gentan selebre birthday yo nan konfinman, anivèsè de nesans ou. Donk, nou swete l tout sa k bon, lasante avan tou, se sa k pi enpòtan, epi kouraj pou travay di. Donk, mwen di tout moun mèsi. Donk, m t ap di Jessie bòn fèt, epi m pral mete ti mizik pou m danse pou nou, m pa konn si mizik la fèt. Epi semèn pwochèn nan, emisyon ap fèt sou platfòm PCVI, m pa t vle rete twò long, n ap genyen Mèt, m anonse sa avè nou, n ap gen Mèt Abelard ki pral fè tout moun prepare computer ou. Si w pa genyen, chèche, ou ka jwenn youn achte kounye a, m panse pou 200 dola minimòm, m panse. Si w pa genyen, chèche paske Mèt Abelard oubyen Mèt Vrangel, pou moun ki konnen li, ansyen pwofesè nan Òfenwa, li pral fè kòmanse fè, l ap fè Excel pou nou, l ap fè Word pou nou, l ap fè lojisyèl sa avè nou, sa yo rele software sa yo. Li pral travay sou, m ap ba nou nòt sou Outlook tou, paske nan travay mwen, mwen itilize Outlook, ou menm k ap fè randevou, k ap fè meeting, k ap fè tout sa yo, ou bezwen konnen anpil, ou bezwen skill nan sa yo la. Donk, li trè enpòtan. L ap ba nou basic yo, ou menm ki t ap travay sou li lontan, si w pa travay, gen sa w bliye, paske m sonje ke lè m te Ayiti, m te kay Kran nan, m t ap aprann daktilografi tape, m t al aprann bagay sa yo, men lè m vin isi, m bliye tout, m pa t nan vrèman ap travay sou li. Donk, depi w t ap travay, ou te aprann sa, ou pa janm travay sou li, ou bliye l, epi bagay yo vin chanje nan tan lontan, se te machin sa a ke m te genyen, machin a tape, kòman yo rele daktilograf, kòman yo te rele machin sa a, m bliye. Donk, kounye a la, se nan computer ki vrèman pli fasil ke w itilize, e w ap remake on moun ann Ayiti k ap tape lontan, pa egzanp, w ap gade w wè anpil bwi fèt, m vin abitye a sa tou, lè w ap tape, w ap konn fè anpil bwi, paske zang ou ap touche klavye a anpil nan computer a. Men ann Ayiti, w ap wè moun yo tape totalman diferan, nètman diferan. M pa konn pou lòt peyi, kote ki gen, pa egzanp, Kanada, an Frans yo, m pa konnen vrèman kòman sa yo ye. Donk, m te vin salye Jesi, m ap di tout moun sa yo kounye a, moun ki nan emisyon an, ki di ke m pa janm salye yo, te m salye yo espesyalman, epi aprè m ap tounen bak sou tout moun. M gen fiyèl mwen, Mimine, ki se Guerrier Marie Irmine Joseph, li di m m pa janm salye li, men m toujou salye li, li toujou nan kè mwen, m pale avè l toutan prèske. Mwen di li bonswa, nou renmen li. Mwen gen, kiyès ankò, Thérèse Colas, ki se ansyen anplwaye imigrasyon ki te avè mwen, salitasyon avèk ou menm. Mwen genyen kouzin mwen Eline, mwen salye toutan avèk mari li nan emisyon an, Suze, New Jersey, Mamoun, Vangel frè mwen, frè m Florida, David ki pral gen anivèsè l k ap vin la trè byento. Mwen genyen tout lòt frè mwen, sè mwen ke m pa salye, Yveline, tout nyès mwen, pitit mwen, Ania, Ania, Joël Haiti, m salye Steve ki la, tout medam Florida yo, Exumène, Stacy, Choupette, tout moun, gen moun k ap tande nou nan Chili, Ayiti. Epi Akolad de Flon, Rara, nou konnen moun Leyogàn renmen Rara. Se fanm Leyogàn mwen ye, m sot nan Rara, byen ke m pa danse, men se pati de kilti mwen, yo gen pou yo vin nan emisyon an pou yo pale nou de Rara on lè. Jodi a se anivèsè bann Akolad la. Li t ap fè pwogrè, askilparè, mwen fè pati de gwoup sa nan WhatsApp. M gen enpresyon yo genlè te gen, ou konnen konn gen ti konkirans avèk lòt bann, mwen pa konnen, se pa dwa m m ap pale de sa k pase, men m jis fè nou konnen se fèt Akolad. Dènyèman la, m tande l t ap jwe avèk on lòt bann, donk li te kraze bann nan. M pa konnen si kounye a l kontinye ap fè li. Donk, Menyo, m pa bliye w ditou, Menyo toujou la avèk, se yon moun ki ap sipòte Lady Cha anpil, Menyo Carly, epi gen Claudy, gen tout medam an Frans yo, Gina, Aïcha ki toujou la, dakò, gen, bon, m wè kiyès ankò, m pa wè Aïcha jodi a, l genlè pa la, li poko rantre, epi m di Ana Lalu, m di tout moun sa yo mèsi, tout moun an Frans, an Ewòp ki sipòte emisyon an, tout medam Leyogàn, nan Florid, New York, New Jersey, gen de twa tout kote sa yo, Chile, gen moun nan Chile, jèn moun nan emisyon sa, jèn gason ki nan Chile, ki patisipe de emisyon an. Donk, nou di tout moun sa yo mèsi, epi Elder, m di w mèsi tou, byen ke m pa wè Elder la. Donk, Soraya Gaspard, epi Michael Bernadel, m salye tout moun ansanm. Donk, mwen di Sajine Etienne, ke m wè m pa salye w. Donk, mèsi nou tout pou emisyon sa jodi an. Lè nou tounen, m ap tann nou paske m pral mete foto kote moun ap fè lesiv nan dlo an Ayiti. M pa pwomèt nou ke m ap tounen nan mwa sa paske nou gen anpil travay pou nou fèt. Fevriye a deja fini, nou pral an mas, m ka fè lòt emisyon nan fen mas, ok? Men dimanch k ap vin la, l ap a 8 è di swa paske nou 8 è, ant 8 è, 8 è 15, m ap mete flyer a pou nou wè. Nou pral gen Mèt Abelard, ou menm ki bezwen skill, ou bezwen ajoute sou konesans ou nan Excel, li pral fè Excel, li pral fè Word pou nou. Donk, chak mwa, apati de mwa de mas la, chak mwa, Mèt Vangel, si w alèz oubyen Mèt Abela, pwofesè Abela, donk, tout moun konnen l de Mèt Vangel, l a pral fè kou pou nou on fwa pa mwa pou l pote nan Lady Chaklas, emisyon pou ede nou avèk skill sa yo, paske anpil nan nou, nou gen pwoblèm lè n nan travay ke nou pa kapab sonje ti detay nan Word, nan Excel, nan Outlook, tout sa yo. Donk, au fur et à mesure, n ap gen klas k ap vini nan emisyon an. Dakò, m di tout moun mèsi. Bon, m mete mizik la pou nou jwe, epi m ap gentan danse pou nou jodi a. Dakò, m mèt jwe mizik la la, te m mete li, m kwè se sa. GF Records, my baby. Granmoun kon timoun kapab swiv li. Se yon emisyon ki bay anvi. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady Chakla Show se on emisyon pou tout moun, kèlkeswa laj ou, ti bebe, jèn ou granmoun. Li edikatif, divètisan, kiltirèl, m envite w vin patisipe, se on siwo myèl. Kontni show a wè sou mòd de vi abòdab, elegan, vi sosyal, konesans jeneral. Tèm emisyon nou yo varye chak semèn, soti nan prepare on dine elegan, òganize, dekore kay ou, etikèt, pwotokòl la se nou. Konesans jeneral pratik, emisyon sa chaje taktik. Nou trè kontan envite espesyalis nou yo ki pran fyète nan kominote a pou pataje konesans, ofri sèvis, enfòmasyon sou sijè n ap devlope a. Pami lis envite nou yo gen konpozitè, mizisyen epi chantè, ekspè nan sante, pèsonalite piblik, sitwayen sivil ak dansè. Gen komedyen, selebrite, nou gen respè, nou gen fyète, atizana, eksetera. Nou kite non nou tout kote. Granmoun kon timoun kapab swiv li. Se yon emisyon ki bay anvi. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady Chakla Show, yeah, yeah. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Nan emisyon an, ou kapab wè sijè tankou lamòd, fason pou abiye kabann ou, enpòtans de swen pèsonèl, on ben relaksan, fason pou pale a moun, konpòteman ki gen rapò ak sante. Emisyon sa prezante pa Madam Alexandra Bella. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady, Lady Chakla. Fè granmoun kon timoun kontan. Lady, Lady Chakla. Se yon emisyon konpetan. Lady Chakla Show egalman sou YouTube, Instagram, ak tout lòt sit entènèt nou yo pou plis detay.